Hello, kòman nou ye moun yo? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? M te vle fè ti videyo sa pou nou fè yon ti pale. M gen kèlke sijè. Ou wè premye fwa nou wè mwen san makeup tou. Jodi a m san makeup. Wi, wi, san makeup. Anyways, m te vle fè ti videyo sa pou nou, pou m pale avè nou de yon sijè ke m vle pote sou chanèl lan. M just vle ide nou sou li, pou nou ka di m èske nou dakò, èske nou t ap renmen li, èske n ap swiv mwen, èske n ap gade l, èske n ap ban m like, tout detay sa yo. N ap fè m konnen nan kòmantè yo anba. Men anvan nou kòmanse videyo an, pa bliye abòne sou chanèl lan si w poko fè sa, ban m yon like avèk videyo sa. Lè w fin fè sa, peze ti klòch lan. Wait, wait. M gaye nèt, m gaye nèt. Anvan nou kòmanse ak videyo sa, n ap fè yon bagay pou mwen, n ap abòne sou chanèl lan si nou poko fè sa, n ap peze ti klòch lan ki akote bagay lan ki di abòne an, w ap peze li pou nou pa rate lè m poste yon videyo pou nou, ok? Epi tou, w ap kòmantè, w ap fè yon kòmant anba pou nou di m ke nou fè sa, pou m ka ban nou yon shout out nan lòt videyo mwen. Yes. Depi w abòne ak chanèl lan, ou peze ti klòch lan, m ap ban w yon shout out nan lòt videyo mwen m ap poste. Yes, m ap fè sa. Anyways, timoun, m te vle fè yon kote, sorry nou wè ekran computer nan zye m, men m te vle kòmanse fè pou videyo kote m ap bay konsèy de relasyon, m ap ban nou konsèy de lavi an, m ap fè yon jou, m ap fè yon segman bagay kote m ap bay manman motivasyon. M renmen ede, m renmen bay konsèy de bagay sa paske m se yon manman 3 pitit fi, m pase anpil mizè avè yo, yo fè m aprann anpil bagay, epi tou m ta renmen pataje sa m aprann yo, tankou sa m te aprann pandan m fè yo, tankou chak jou m aprann yon lòt bagay de timoun yo, chak jou m aprann yon lòt bagay de motherhood, sa rele, tankou lè w gen yon timoun epi tou ou se manman timoun nan, men chak jou m aprann yon lòt bagay de timoun mwen yo. Chak jou m fè anpil eksperyans avè yo, m fè anpil, yo, anpil bagay. So, si nou dakò pou m pale de bagay sa yo avè nou, fè m konnen, fè m konnen si n ap renmen yo. M ka pale de relasyon, m ka pale de konsèy de lavi an avèk relasyon, relasyon. M ka pale de jan pou jere timoun, tankou kijan, m pa vle di jere timoun non, men motivation, motivasyon, lè ou gen pitit ou, paske sa se yon travay ki vrèman di anpil. M renmen kore moun, espesyalman fanm, paske nou tout, tankou, kòmsi nou fanm, lè, ban m ban nou egzanp, lè yon fanm pase yon bagay, m santi se mwen ki pran doulè a pou li. So, m renmen pou m ankouraje manman, m renmen pou m bay konsèy, bagay sa yo, paske djòb sa se yon djòb ki trè difisil. Ou pa gen yon sèl djòb lè w gen timoun, ou gen plizyè, ou jwe plizyè wòl nan bagay motherhood sa, ou jwe plizyè wòl. E sa k fè m vle bay nou konsèy pou m pale avèk nou, pou m montre nou kijan m deal avèk tout bagay sa yo. Kòmsi m gen 3 timoun, kijan m jere yo, kijan m toujou motive tèt mwen, bagay sa yo. Paske e pa yon sèl wòl ou jwe lè w se yon manman. Epi tou m se yon jèn manman tou. So, m konnen gen anpil moun ki strese de bagay sa tou. Gen anpil moun ki fè timoun, yo poko konnen anyen de timoun nan. Yo poko konnen anyen pou okipe timoun. Yo poko konnen anyen kòmsi kijan pou jere timoun nan, kijan, tankou kijan de bagay pou fè pou timoun nan, kijan pou toujou pa gen strès. Paske djòb sa ka tèlman ba w strès, yo. Gen de moun m konnen, yo ale lopital pou bagay sa. Tèlman bagay lan di pou yo, espesyalman pou moun ki pa gen manman, ki pa gen papa, ki tankou pou kont yo k ap jere pitit yo pou kont yo. Yo pase anpil mizè. Mwen menm, m pa t gen manman ki pou ede m avèk timoun mwen yo. Tout sa m konnen, tout sa m pase yo, tout sa m konnen yo, se akoz de timoun yo ki la. Epi tou, m te konn ede manman m veye timoun tou, lè m te jèn, lè m te timoun. Epi tou, m te konn okipe ti frè m avèk ti sè m. E sa k fè gen yon seri de bagay yo tou ret nan memwa m, yo grave nan memwa m, ou wè m ka. M fè tout efò pou m wè, tankou m fè tout efò pou m jere timoun yo. Men li se yon djòb ki difisil anpil. Tankou manman m te konn di, manman m pa la ankò, li mouri, men tankou manman m te konn di, fò w mete fanm nan fanm ou pou jere pitit ou. Especially si w pa gen moun k ap ba w motivation, motivasyon. Motivation, motivation. Especially si w pa gen moun ki ankouraje w, ya, e sa pou m di w, ki ankouraje w, l ap difisil pou ou anpil. Especially si w pa gen yon papa ki la pou ede timoun yo avè w, l ap difisil pou ou anpil, ok? Li difisil. Menm lè ou gen papa la, li still difisil. Paske gade mwen menm, m gen yon pitit ki gen 10 mwa, kounya, li gen 10 mwa. Li pa vle papa li. Mwen menm se tout pou li. Tankou li, mwen menm ki ba li, tankou li tete. So, sa vle di, mwen menm ki sipoze fè l dòmi, mwen menm ki yon sison pou li, mwen menm ki yon sison pou li, mwen menm ki ba li tete, mwen menm ki ba li manje, mwen menm ki benyen li. Tankou pou li, papa l pa egziste. Imajine w, m gen marasa tou, fò m jere yo tou. Menm lè m ta kite l avèk papa li, li pa vle papa l. Paske manman l, li konnen se manman l ki tout pou li. Li pa pran sison, se mwen ki sison li. Lè li pral dòmi, sa l fè? Li yenyen, tankou li bagay, li bagay, li jennen kò li epi tou, li pran afè li, li souse li epi tou, li dòmi. Imajine w. And m still gen de timoun pou m jere, plis m gen YouTube la pou m jere, plis m gen mari m pou m jere, oh, plis m gen kay lan pou m jere. Li se anpil. But anyways, m pa vle fè video sa twò long pou nou. M te just pa vle pale avè nou. Pou m pale avè nou, pou m mande si n ap ok avèk sa. Especially, konsèy pou jèn fi yo tankou mwen menm, ki nan relasyon, konsèy lavi an, konsèy zanmi, konsèy, tout konsèy nou ta, tout kesyon nou ta va genyen, fè m konnen nan comment lan. Epi tou, si nou, m pral mete Instagram mwen sou kòmantè yo tou, tcheke li pou wè, add mwen sou Instagram, voye mesaj pou mwen si nou pa vle moun wè kesyon yo. M pwomèt nou sa, depi nou voye yon kesyon pou mwen, m p ap di, oh, se entèl ki te di m kesyon sa. M ap just di, m gen yon kesyon, yon moun te mande, men tèl kesyon li ye, men tèl kesyon li ye. Epi tou mwen menm, m ap ankouraje nou, lè nou gen pitit nou, kijan pou nou kenbe la, pou mete fanm nan fanm ou, pou jere timoun nan. M ap pale de tout bagay sa yo. M renmen ede moun. Ou wè sou WhatsApp mwen, tankou ki mande m konsèy tout tan, de bagay. Oh, kijan w fè sesi? Ou gen twa timoun, kijan fè ou gen tout pasyans sa? Kijan fè ou gen tan pou mari w? Kijan fè ou toujou gen tan pou pwòpte tèt ou, pou fè kò w byen bèl, bagay sa yo. On sèl timoun m gen, m santi m vle fou. M ba yo konsèy. Gen defwa yo santi yo gen twòp bagay chaje nan tèt yo. Oh Jezi, m gen yon timoun, timoun nan malad, timoun nan sesi, bagay sa yo, m ba yo konsèy. M se yon moun. Epi tou, m gen, ou wè, li gentan ap kriye pou manmi. Epi tou, m bliye sa m t ap di an. Epi tou, m renmen bay tretman natirèl, tankou si w malad, men kisa pou fè, si pitit ou malad, men kisa pou fè, ki pwodui natirèl m use pou m clean kay mwen, bagay sa yo. Paske m renmen sèvi bagay natirèl. m toujou ap fè, m toujou ap eksplike moun pwodui natirèl m fè. Natirèlman, m fè yo, mwen menm ki fè yo, epi tou m sèvi avè yo. Si nou dakò, si nou dakò sa Gigi pral fè, oh, mezanmi! Si nou dakò avèk sa m pral fè an, fè m konnen. Pa bliye bay videyo sa on pous anlè pou mwen, and fè videyo a rive a 40 like pou mwen, si nou vle pou m fè videyo sa yo pou nou, 40 gwo pous anlè, ok? Wè nou nan lòt videyo an, pa bliye fè kòmantè, pa bliye, tande? Ok? Ok? Nan chanèl sa, se fanm kore fanm. Ayisyen kore Ayisyen. Se konsa m sèvi. M ta swete nou sèvi menm jan konsa, ok? Chonje, fanm kore fanm, Ayisyen kore Ayisyen. M toujou la pou m sipòte moun, m toujou la pou m kore tout moun ki bezwen èd, ki bezwen konsèy. Mwen la. Pa ezite, pa ezite, pa ezite, ok? Pa pran pòz timid ou, paske nan lavi sa, nou tout bezwen èd. Nou tout bezwen yon moun ki ka ede nou, ok? Gen de moun ki konn panse, oh, m pa bezwen èd, oh, m pa bezwen moun ede m. No, honey. Nou tout bezwen moun ede nou. Ok? Tout moun. Men pa janm mete nan tèt ou ke ou pa bezwen moun, ou pa bezwen èd, bagay sa. Nou tout bezwen èd. Li pran, tankou, ou, si w bezwen èd lan, mande li. Pa pran pòz gwo nèg ou, oh, ou pa mande èd, oh, m pa bezwen moun ede m, m konn tout bagay. Pa gen yon moun ki konn tout bagay, tande? Ou ka konnen yon bagay m pa konnen, si w, tankou, si m vin mande w tèl bagay, tèl bagay, ou pataje l avè m, mèsi. Kounye a m konnen li pou lavi, kounye a m ka ede yon lòt moun ki bezwen èd. Enben, se konsa Konsa m ye. Fanm kore fanm, m di gason. Fanm kore fanm, Ayisyen kore Ayisyen. Se konsa l ap ye sou chanèl mwen, ok? M renmen sipòte nou tout, m renmen nou anpil. M renmen Ayisyen mwen yo anpil, m di nou sa deja. Fanm tou, e kòmsi nou tout se yon sèl nou ye, sè nou ye. Nou sipoze ede lòt, nou sipoze jere lòt, nou sipoze kore lòt, ok? E nou menm nou genyen, alright? Anyways guys, m gentan pale twòp, bouch mwen ap fè mal, m swaf. Na pale pita, ok? Mèsi paske w te gade videyo sa. Pa bliye pataje l avèk yon moun ou panse ki ka jwenn li. Say hi! Pa bliye pataje l avèk yon moun ou panse k ap byen renmen, k ap bezwen tande ti pawòl sa yo, k ap jwenn chanèl lan, yon chanèl kòmsi li ka vin distrè li. M ale moun yo, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. M a wè nou pita. Bye! Say bye, mama. Say bye, mama. Hey, say bye, mama. Get it. Li renmen mizik. See you later. M a wè nou pita. Bye.